Mwen di konsa fò m fè l kado yon bagay. Men kyèt, mwen pa gen anyen menm. La, sa m pral fè? E fò m jwenn yon blòdè kanmenm pou m blòk pou m rantre avèk lajan pou mennaj mwen. Kyèt, mwen cho la, mwen fò m jwenn yon blòdè kanmenm. Mwen kote m ye la, m ap jwenn yon patnè la, fò m blòk kanmenm. Mwen mafya lari a. Oh, bòs. Sa gen menm? Sa k fèt? Se, ah, ou fre menm? Kòm toujou menm. Sa k pase? Ou fre tou menm? Ah, monchè menm, paske mennaj mwen di mwen pa gen lajan, sa k fè mennaj mwen oblije ban m pwoblèm menm. Kòman mennaj ou ap ba w pwoblèm? Ah, monchè, paske mwen pa gen money menm. Sèlman, w ap jere. Se fanm sa menm. Depi yon fanm se sou lajan li baze papa. E flòch li menm. Chè, plen fanm nan lari a papa. Monchè, ou ka di m kite l men m pa konn sa m pral jwenn, zanmi pa m. Sèlman, monchè, jere. Al travay papa. Al travay menm. Oh, monchè, m pral travay wi, sèlman mwen pa gen anyen la nan men m. Ou pa te kite yon fanm domine w konsa menm? Yo, fanm nan domine m anpil, li domine m anpil, anpil, anpil. Wè, tanke li domine m, li gade, li krann tèt mwen. Ou konn sa k fè m ap ba w yon bagay? Yeah. Paske m se Ayisyen, w Ayisyen. M pa vle tankou swa mwen afè a yon Brezilyen la pou l ap nan ba w kou, li di se Ayisyen k ap mache vòlè afè moun nan zòn. Mèsi. E sa k fè m ap ba w yon bagay. Men, yo, pwochèn fwa, al travay. Ou tande m? Al travay. Epitou pa kite fanm ba w egzijans, se pa bon. Chè men, mèsi frè. Kenbe sa nan men w papa. Anpil, anpil. Kenbe sa m di w la menm. Pa kite fanm ba w egzijans papa. Non, anpil love, paske ou wè moun, jèn a jèn nou ye menm. Ou mete paske w pa konn lari a. Non men ok men, mèsi frè. Kyèt, mouche jwenn ti lajan sa, sa bon. Men, a mete l nan pòch la. Mouche, m pa fouti pi devan. Apre sa. Se fè m deplase la paske gen tan jou misye ap vin. Shit! Shit, mesye. Yon sitiyasyon m toujou fè menm. Waw, kote m prale mesye, kote m pral dòmi menm? Grangou la menn. Shit man. Wè ti vant mwen menn, yon nèg ki Shit man, m santi m raz anpil wi. Se kote m prale mesye? Si m pa sa pou m fè ankò menm, san destinasyon. Waw. Kòb la kont, kounya la m ka rele madanm mwen la kounye la. M pral rele madanm mwen pou m di kòb la kont èske m ka rantre. Sa bèl. Yon zanmi wi ki fè m sa. Cheri, manmi, kòb la kont la wi kounya èske m ka rantre? Baby. Kounya m ka rantre? Oh, mèsi Jezi. Mèsi, mèsi anpil. Apre, apre, e, kisa pou m achte pou ou la? Kisa pou m achte pou ou? Oy, oy, oy! Cheri, tann mwen, tann mwen, tann mwen yon segond, tann mwen yon segond. Talè m ap pale avè w. Cheri. Si pa gen swen anyen menm, an kote m prale mesye. Sa domine m anpil. Yo Tchou, ou fò? Yo, mwen gen yon kòb la ki tonbe la, èske ou pa wè pou mwen? Lajan? Non, m apèn kanpe la, e bòs mwen. Kyèt menn, sa w ap di m la menn? M apèn fouti kanpe la, kounya la m fin soti la m fouti kanpe la. Yo ratis, èske ou pa wè kòb la pou mwen tonbe pou mwen frè? Non, m pa wè lajan, kote l ta la m pa wè lajan bòs mwen. Mete, la m mete kòb la frè. M pa wè lajan tonbe la non bòs mwen. Poukisa w oblije kenbe m nan sou bòs mwen? Presipliye, presipliye non, presipliye paske la m pase, non mwen, m pa, la m pase, fò m lajan. Lajan pa tonbe la bòs mwen, si te la m te ka kanpe la, m te ka wè lajan, m pa wè lajan la, m kanpe la byen lontan bòs mwen. Kòb pou mwen, m pa ka antre lakay mwen non. Akoz de madanm mwen wi zanmi. Nan ki sitiyasyon m Sa nou gen mesye? E pa apèn sot wè la ou sot kanpe la menn. Ya, yon ti kòb ki, yon ti kòb ou te ban m nan zanmi m. Paske mennaj mwen gen pwoblèm, yo di m pa ka antre lakay la. E sa k pase? E kot kòb la m te ba w la? Kòb la, m ap fè isit men m te wè misye te kouche men m pa t ka di misye anyen. Yo zanmi m, w ap ban m kòb la frè. M apèn kanpe la. Bon lajan w nan pòch ou menn epi w ap fè rizib. Non zanmi m gade pòch mwen vid, pòch mwen vid frè. Mwen pa ka antre lakay mwen. Mwen pa ka antre lakay mwen. Ay, ay, ay. E, ou peye m lajan, frè. Kòman peye w lajan la? Bon, mwen ki sot ba w yon kòb, man. Non, w ap peye m. Ok, m ap ba w li. Non, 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 non. Non, non, non. Pa lage, m ap ba w li. W ap ban m kòb la, frè. W ap ban m kòb la. Ebyen, men, men. Zanmi, genlè se yon vòlè w ye, men. Genlè se yon vòlè w ye. E ou, papa, kòman w fè twouve w nan lari a la menm? La m kouche la, m ap fè yon ti dòmi, epi. Kòman w ap dòmi la? Sa k pase w? Jis, m tou vin twouve m nan sitiyasyon ki vrèman egzajere, menn. Poukò? Rete. Sa ban m anpil pwoblèm, menn. Sa ban m anpil pwoblèm, menn. Epa, poukò? Sa ou sanble ak yon moun mwen konèt vre menn. Yo, ou sanble ak yon moun mwen konèt. Sa k pa. Ou pa sonje m menm? Ou pa sonje m? Ou pa sonje se mwen ki konn ap ba frè w la konsèy menm, ap di misye. Poko misye te mete w deyò tout bon vre menm? Sa bon sonm sa? Bon sonm. Ou pa bezwen sonm non, mèt ouvè kò w nan kay la wi. Ak kè w panse? Avèk fanm nan, ou konnen nou pa gen moun nan lari a. E nou dèt nou nan lari a, yo nou fè nou rantre mete nou deyò. Li pa gen kote pou dòmi. Ebyen n ap jere sa dakò cheri. Mèt ouvè kò w, relax. Kay la se pou ou, dakò cheri. Gade m pral gade tele, m ap montre w kòman pou ouvri tele a tou. Dakò? Shit man. Yo. Genlè gen li mete ti frè l la deyò vre wi. Pi jan m wè a genlè menm ti sè l la l met deyò tou mesye. Fò m rive kot mesye a pou m konnen sa k pase kòman sa ye men. M rive kot mesye a pou m pwofite. Pale avè m monchè, pale avè m menn. Ou mèt pale avè m papa. Gason ye menn, met gason sou ou menn, ou mèt pale avè m, e pa ou menm fò la, lè m te konn ap ba fò la konsèy, m t ap di misye pa mete w deyò menn, paske w p ap travay ou ap kontinye etid ou a menn. Misye, ah, misye anraje menn. Bon avèk yon nèg yon vye vòlè menn ap vin sakaje nèg la nan lari a menn pandan se tan nèg la gen frè gen sè la menn. Se nan fason sa pou m gen frè menn. Pito m pa gen frè, pito m pa gen fanmi menm. Lajan. Lajan. Sè mesye. Plezi. Pou yon fanm mwen fè sa. Padone m. M fè piti a yon pi gwo mal. Cheri, m ap antre anndan kay la wi. Kounya la m ap byen pase. M ap byen pase. Ya! Ou mèt ouvè freo. Ye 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 ye. Sa la. Ya. Ye la. Sa ka fèt freo. Sa ka fèt menn. E poze menn. Sa fè lontan menn. Sa ka fèt. Nou la nou poze menn. Sa menn. Sa ka pase konsa menn. M poze menn nou la n trankil. Yo sa ka pase konsa menn. Chè konn bagay yo menn. M wè ti frè w la parèt lakay la menn avèk tout ti frè ti sè w la menn vin mande pou Joceline menn. M bliye m pat di w sa menn. Misye m mete yo deyò lontan menn konn sanble ta misye tèlman banm pwoblèm nan kay la menn. M oblije mete yo deyò e pa bagay m ta fè men m oblije pase. Misye menm jis mande m plas pou l dòmi menn. Ah m di misye menn li mèt al distrè l anba pon an l konn pon lòt bò a. Li te gentan parèt lakay ou. Se pa lakay la menn ap mande m pou Joceline mande m dòmi menn. Misye poko wè monchè paske Misye pa t tande m twòp. Pase fò, ti frè m yo, fò imajine w si w ta nan plas misye. Ou pa t ap tande m. Ou fòkè, man. Ou fòkè, papa. E a fòkè, freo, e pa fòkè, men. Ti sè w, man, e pa pou misye, man, men tanke tifi, man, tifi li ye, man. Ou pa t dwe lage l nan lari a. Non, e pa moun sa li fè l non. Men, m jis mete yo deyò pou etidye lavi a. Ou konprann sa m vle di w la? Kounye a, annapre, swa ke ti yo jwenn yon moun resevwa yo, y ap konprann, menm sa yo te konn fè la, yo p ap fè l ankò. Ou konprann sa m vle di w la? Tchache brother, men antouka mwen, si se te mwen, li pa konsa m t ap chwazi fè l non papa. Non, m ka konprann, men imajine w, men misye gaspiye m anpil la menn. Imajine w si m nan yon kay sèlman k ap travay, omwen, imajine w, m gen randevou avè l pou n al travay. Li fin byen, byen pwòp, kounye a l antre, l ap mete rad mwen, m wè lè ap avanse sou mwen. Kounye a, Lè m te gen m di yo pa rete non. Kounye a ma e m devan. Wa jwenn mwen tande. Wa jwenn mwen nan travay la. I di m i di m ou byen pwòp. E kounye a, e mwen, lè m gad chemen nan travay la, fè m ka wè misye non. Lè m vini, annapre m wè lòt moun la kite manje, gade m manje, m pran tout manje yo, m mete yo anndan, se pou patnè m m mete anndan pou patnè m nan. Dja, m manje plat pou mwen, lè li vini, m wè l ap chache bagay menm. E lè li vini l ap chache menm, se bon nan men. Chache menm. Sa m di w non. Ou konnen, e ou m oblije fè konsa, e pa bagay m ta dwe fè non men. Aprè sa, sa k gen menm? Pase mizè konsa. Bon, m ta pran al avè l lakay mwen kite sa nan mwen. Pa manje menm. Men kounye a depi kilè w manje? M ta pral avè w lakay mwen. M pa ka pran al avè w kote ou pa gen pou konnen kote w vle dòmi. Antouka, m pral pale ak frè w la menm. Tande? M pral pale avè misye. M fè misye vin reponn nan lari a menm. Mèsi, patisipasyon. Ou toujou la menm? Wi. La, la, M ap tou ale la yon fwa, m al pale avèk misye. M ka tou vin chache w. Rete, pa ale lwen non. Tande? Pou si m vin chache w, si m ka jwenn ou. Dakò? Men pa dekouraje papa. Mèsi pou konsèy la. Kabann deyò. Kabann sa e kabann misye li te ye menn. Mwen misye, li tap kale mouda l kounya nan lari a menn. Lap pran plezi menn, mwen map pran plezi m sou kabann li an la menn. Se, m kite lòt kabann mwen anndan, kounya mwen se la. M toujou sistèm nan ti mizik bagay sa yo, ou konprann. Enpòtan, enpòtan. Konn m fè tout menn, gita, kibòd. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Gon ti mizik m renmen menn. Ou konn tande, ou konn tande mizik Seklè a? M renmen solo a anpil menn. M renmen solo a. DJ a kòman ou ye? Ou konn bagay sa? Ey solo a, solo a, solo a pa di konsa. M pa tèlman non men ou konnen. Nèg la ou mizisyen oblije. E solo a. M renmen sa menn, m renmen mizik la anpil bro. Enpòtan, enpòtan papa. Asa kòman ou ye? Kòman? Ou pa fè ki nèg pa chaje travay? A ou konnen nèg apèn jwenn yon ti djòb devan la menn, nèg ap abize menn. Se sak fè nou plis pa wè menn. Chè m vrèman kontan sa menn. Nèg ap abize nan moman la. M tap panse de ou anpil menn. Konnen chita e pa tout lè menn li pote fwi pou nou menn. Monchè m vrèman kontan paske w enterese menn. Men ti vakabon sa, si te fè tankou menn. A misye pa tap deyò jounen jodi a, kòman m di la? Li pa tap mete deyò. Tèt chaje, pa tap mete deyò. Monchè, èske kounye a l ap etidye la tou? Li ran yon liv yo bay sa yo. E mwen tap bliye yo menn tou. Nou ja fè ba li menn, kòman m di la? Nou ja fè bay. E ti fi a ap fè fòkè menn, e ti sè m, malgre li konn fè manje pou mwen se vre men. Li vin ap pran pou li bagay sa yo non. Ou pa ka mete deyò bagay sèsi. Kote nou prale? L ap bay konsa menm. Bon, mwen byen mete yo deyò m di mèt anasman avè fò la. Pase nou ban m tan, ban m yon ti van pou m vin nan kay la. Nan tèt chaje menn. Ebyen menn, se pou sa m te tcheke w la, mwa yo te parèt lakay la frè m. M te tcheke w, m te konnen kòman sa ye. Tanm, tanm m tou deyò a, fò m tou konnen. Ebyen ok. Men big man, pa gen pwoblèm bro. Aprè. Yes I. Pa gen pwoblèm. Se. Misye vin fre, man. Misye ap travay, man. Sa, felisite anpil, man. Sa vrèman bon, man. Si ti vakabon an te fè konsa tou, omwen. T ap enpòtan kounye a mwen avè l. Nou t ap fè yon ti.